Kòman se yon bon desizyon l ye a? Pou yon pèp deyò lakay li, moun ou te met nan altèkasyon yo, yo di w yo menm zen an fini. Ou menm ki te asiste ou di non zen an pa fini. Kòman sa se fè? Moun k ap jwe match sou teren an, e li menm ki match la, de ekip yo di match fini. Pou moun ki nan piblik la di non, ke match kontinye. Di nou non. Èske w panse lapolis ap kapab gentan elimine tout bandi yo, yon fason pou moun yo tounen lakay yo? Paske yo. Kòman se bandi yo pou l elimine pou yo tounen lakay yo a? Sa lapolis ye li menm? Bandi yo pa kontan de zòn ki kraze la, bandi yo ka pile l. Ayisyen yo te gen konsyans tande. M pral di mo sa espesyalman, m pa konn si se pou m mouri, si se pou m viv. Se mèt Aristide sonje. Wè mwen menm, mwen se yon patizan Lavalas, jenès mwen pa pase nan lit Lavalas. Se mèt Aristide sonje ou te kraze lame a, se paske ou t ap fè vyolasyon ann Ayiti. Men kò polis sa a, kisa l vin fè li menm? Pou rete myè tankou ach. Nou menm nou santi nou pa kapab ankò non. Men pa bliye nou se moun epi nou se Ayisyen. Di nou ki bò pou n al viv. Di nou ki kote pou n al viv. Bondye kreye latè. Nou wè latè envivab. Ou tranche Solino avèk Bèlè an de. Nou espri reyini yo. Ou menm ankò ou kanpe an kwa ou di moun yo pa antre lakay yo. Moun yo aksepte antre nan mòso kay bon zafè. Sa k sou latè pa janm pou lèzòm. Yon moun ki pa aksepte a sa k pase ou pa mouri ladan l, wa wont. Paske gen moun ki mouri anndan milyon l. Pi gwo byen yon Ayisyen, pi gwo byen yon lòm, se lavi w wi, bon gen lavi. M konnen nou pral mete pou mwen. Sa k ap mete pou mwen k ap di m se manman gang, se manman bandi. Ou wè mo, pawòl pa pwazon, pale mal pa tach. Men non, mwen fè m ti kote nan kò m avèk nou menm, Ayisyen anti-verite. Kisa ta sipoze fèt pou gen yon presyon?